Zanmi Okap-Ayisyen ki gen madanm ni, epi misye sispèk gon lòt nèg ki nan baz pa l menm ki avèk madanm ni. Epi misye pa vle kite madanm nan, epi misye di li pral fè yon istwa pou l fè nèg la kite madanm ni. Men misye pa mechan non. Si misye te mechan, li konn nèg la, nèg la e zanmi li, te gen dwa fè l yon mechanste. Epi nèg yo òganize yon bèl fèt nan Labadi, bagay m ap pale w la, bagay 96, 98 wi. Epi bagay sa yo, epi misye ki òganize fèt la, tout zanmi yo, misye pa janm antre nan lanmè a, misye chita nan sab la avèk yon sèvyèt sou tèt li, avèk chòt de ben. Epi tout moun vire tounen, mande, yo, sa w genyen menm? Misye di, a, m anfòm, bagay, m anfòm. 2 a 3 zèdtan, tout nèg ap benyen. Alafen nèg yo di, non monchè, w gon pwoblèm, pale avè nou. Epi misye pete kriye. Madanm ni la tou, wi. Epi misye di, a, mesye, nou konnen menm m fè yon tès. Epi tèl bagay, tèl jan. Bagay la rive m. Epi nèg la ki nan madanm misye a, epi li fè yon ti jan, kòmsi misye yon ti jan, tankou.